Kijan feedback la te rive sou nou apre ti pawòl ki te genyen lè nou pran Maestro Gilles? La famille Promo, kòman nou ye? Jodi a se ti koze la rantre lakay nou. E avèk Koze Rara, kote Koze Rara sòti anndan ti koze ak Wid Promo. Jodi a se yon kè kontan pou nou, pou nou rantre lakay bann ke nou renmen an. E jan m te anonse l sou rezo a deja, se Florida Band, bann ble blan nan ti koze ak Wid Promo. N ap pran yon ti poz, n ap tounen avèk 2 dirijan bann sa yo ki pral ba nou plis esplikasyon. Jan m te anonse l la, nou tounen. Se yon jwa pou nou. Jodi a nou gen Junior ki se yon manm nan dirijan Florida Band ki pral esplike nou plis bagay de bann nan ane a, ki pral e avan tou, li pral di nou kijan ki vrè non li, epi tou kisa li ye nan bann nan, plis lòt konfrè sa tou ki se youn nan dirijan Florida ki se sekretè, ki pral pale plis. Bonswa ak tout sipè branche Ti Koze, non pa m se Junior Geis, vis prezidan Florida Band. Salye tout moun k ap gade emisyon an avèk Wid Promo. Non pa m se Louis Charles Jean Daphné, sekretè jeneral Florida Band. Nou kontan pou nou pral pale, pou nou pral pase yon bon moman. Nou pral pale de tou e de ryen de Florida Band. Ya, kounye a sekretè, premye sa m gen pou m di w, a vle di ou pral fè 2 bagay pou nou. Premyèman, w ap di nou ki kantite dirijan ke Florida Band genyen. E dezyèm bagay, ou pral ba nou kijan bann sa a te fè egziste anndan vil Tigwav. Pou nou pale w byen, nou pa ka elabore yon efektif konkrè. Se yon tèt ansanm, se yon feso ki genyen. Men gen yon nwayo k ap dirije Florida Band. Ya, sa vle di tèlman nou gen, se kòmsi se tout moun Chabann City ki antoure bann nan k ap pouse l. Nou pa t ap ka fin bay kantite dirijan n genyen yo. Wi, an swa se kominote a ki pran l alachaj. E kounye a, kijan bann Florida Band te fè egziste? Florida Band fonde an mas 2016 nan yon kontèks ki byen detèmine. Se te nan epòk Tamarin pa t soti. Lè sa a, nou menm nan kominote a, se la nou te konn ap enjoy nou. Depi w te pale chèn Tamarin, ou te wè Chabann City. Se te nan kontèks sa a ke gen yon mayestwo k rele Nason ki t ap jwe kibòd sou yon kòn. Nou menm nan kominote a, nou te tande sa, l te frape nou. Nou di, pouki nou pa fè yon rara pou nou bouche vid sa a ki egziste a? Lè nou vin koumanse mate e nan avè kibòd la, nou vin gade fò nou gen enstriman pou nou fè rara pou yo. Se nan menm kontèks sa, Manbo Majori desann Ti Ginen, l al prete enstriman Chèn Tamarin. Lè l ap retounen, l di, Bòs Mario, peze, m al fè rara m Chabann. Lè rara vin pran anplè, yo vin mande nou pou nou ta soti le jedi. Men, kominote a vin wè se yon ensilt. Lè nou di nou p ap ka soti le jedi, yo pran enstriman an. Men, Chabann gen yon pitit k ap panse pou li anpil, ki se kesyon lamou. Li vin avè enstriman l. Se te gwo wololo jou vandredi sen sa a. Lè nou t ap fè seremoni nou, nou soti rara sa a. Ok. Sa vle di la, Florida Band, nwayo Florida Band soti anndan Tamarin, nan kontèks sa. Paske si n te gen aksè pou n t al pran enstriman, se ke nou te zanmitay kanmenm. E sa k fè nwayo a soti nan chèn Tamarin? Paske moun nan kominote Chabann City, se te nan Tamarin yo te konn al enjoy yo. Vwala, se Tamarin te konn danse. Moun konnen Florida se te yon bann ki te avèk pyano. Men kounya a, 2025 lan la, nou vire bagay yo. Nou lage lan full band kote se van tout kote nan tout kò bann nan la. Kisa k pouse nou te vire bann nan nan sa? Bon, e objektif bann nan vire a, e li soti depi nan ane 2023, e se youn nan rezon ki fè e prezidan nou ki se Kesnel Lamour te chwazi pran yon poz paske w ap depanse kòb, ou pa ka gen yon sèl grenn moun kòm sipèsta. E nou te al fè yon challenge avèk Ratchè Fè Full Force, kote ke maestro a te fè n pase anpil mizè. Nan retou a, li te fè n pase anpil mizè. E lè w gade pou wè, bann nan ap jwe avèk 2 bas. E bas la se, m ka di se enstriman ki pi chè nan rara. Si n gentan gen 2 bas, nou gen 2 saksofòn, ebyen rès enstriman yo ka vini. Nou te vin wè li nesesè pou nou vire bann nan paske tout sa ke nou fè ak kibòd la, tout nouvote nou parèt, e yo pa janm ba nou glwa ke nou merite a, ebyen se la e li te vin soti pou nou di nou p ap ret a pyano ankò, n ap vire l avèk, n ap vire l full band. Èske kounye a pandan nou vire l lan la, piblik ki te renmen pyano a pa ba nou ti repwòch pandan l vire a, èske piblik lan pi kontan oubyen l ba nou ti repwòch, li di a pito nou te kite l a pyano? W ap toujou jwenn moun ki toujou pi renmen pyano a ke full band nan. E men, E jan nou parèt an full band nan, majorite moun ki te plis vote pyano a, yo vin aksepte, yo vin jwenn nou. Rezon fè yo vin jwenn nou tou, se paske yo wè, jan n parèt la, nou parèt, nou pa parèt kòm yon ti bann, nou parèt kòm pami gran yo. Nou parèt pami gran yo. E yo wè, bon, yon ane 2025, yo wè n parèt tou limen. Ki sipriz nou gen e ou e Florida Band rezève, ki sipriz Florida Band rezève la pou piblik la, ane a la, paske nou vire l? Bon, e lè w pale de sipriz, ou konnen yon bagay ki sipriz, li pa ka vante, li pa ka vante. E gen anpil sipriz, e gen anpil bagay k ap vini. E nou konnen Florida, nan zafè rara, se bann ki parèt avèk plis nouvote. E gen anpil sipriz k ap vini, e nou kòmanse fè l deja. E kòmanse gen yon bèl pale anpil. Ok. E nou kòmanse. Sa vle di pale anpil la gentan nan lari an la? Bon wi. Gen yon bèl plenyen, gen yon bèl plenyen paske ou konnen, anndan mizik nou an, gen yon pati plenyen ladan l, vrèman vre plenyen an ap fè chemen l, gen yon bèl plenyen nan lari a. Tankou, pa rapò a ane k sot pase yo, ane k sot pase yo lè n t a pyano a, ki pi gwo, ki ane nou pran kòm yon revelasyon pou nou, ke n te briye anpil, e ki ane nou pran kòm ane nou te di kèt, s on desepsyon l ye pou nou, pa rapò a sa n konn fè? E Florida Band depi 2016 pou rive 2023, e m ka di, e s on pakou san fot li ye. E tout ane yo, m panse, nou briye nan tout. Men, ane pi difisil pou nou se ane 2024 la, kote ke prezidan Peston te pran ti poz pou sezon 2024 la, li te pran ti poz. Men poz li te pran, e se pa kite l te kite bann nan, li te pran ti poz pou l te vin avèk full band nan. Full band nan. Wi, se ane sa ki te parèt yon ti. As 2024 la se ou te gade, li menm nou te gade kòm yon ane ki pa t twò kodyòm pa rapò a sa nou konn fè. Wi. E ane sa ki te parèt yon ti kras pi difisil pou nou, men kanmenm, nou se Florida Band e nou fè sa nou kapab. Èske nan ane ki te pase yo tou, Èske gon, e sa konn rive nou pandan nou nan lari, bann nan ap jwe, l ap jwe. Epi tou yo di nou konsa men bann deyò a, sa rive l fistre bann nan. Bon, e m ka di Florida Band, e pa gen bann li pè nan sans sa. Ok. Paske pa gen bann ki vle kanpe jwe avèk nou lè n ta pyano a. Sa se klè. Nenpòt bann, depi w tande Florida Band, e ou pa gen anvi kanpe jwe ansanm avèk li. Rezon, depi w wè n fin ap vin anfas ou oubyen n ap soti sou kote w kèlkonk, e nou fin vire kòn nan sou ou, m panse w ap domine anpil. Pa gen bann ki nou pè. Lanbi se bon zanmi nou. Pa vre? Wi, se papa nou. Nou gade papa nou, pa vre? Wi, se papa nou. Kijan feedback la te rive sou nou apre ti pawòl ki te genyen lè nou pran Maestro Gilles? Kijan sa te rive sou nou? Bon, ou konnen, lavi se konsa l ye. E Maestro Gilles, m kwè depi 2021 oubyen 2022, e l ap moute mizik pou nou. E se vre l pa t Maestro Florida Band, men l te toujou konn pote kout men ban nou. E Florida pa t deside pou l te pran Maestro Gilles tou. M ka di, li wè pwojè Florida Band nan, se yon pwojè k ap mache, e li chwazi antre ladan l. Li chwazi antre ladan l paske li te abitye ba nou kout men deja, li te abitye depi nan ane 2022, 2021 yo, li t ap ede nou, li t ap ba nou kout pouch nan moute mizik yo, nan montaj mizik yo. Sof ke li chwazi antre nan pwojè a. Si w t ap fè yon klasman 3 bann nan Tigwav, nan ki plasman w t ap met tèt ou? Bon, lè w pale de klasman 3, m ka di w, Florida premye, l dezyèm, li twazyèm. Oh, yon gwo bagay ou di la, vis prezidan. Kounye a, kòm ou konprann, ou premye, ou dezyèm, kijan sa ye menm? Bon, m ka di w, si w ap gade la, w ap wè m gon mayo k make tou limen 2025. 2025, ya. Wè. Sa vle di, m se sèl bann Tigwav moman aktyèl la k antre nan estidyo, ki te pe 2 mizik, tou 2 ap fè chimen yo nan lari a la. Tou 2 gentan sòti. Men kounye a ban m di w, avèk 2 mizik, kijan w konte pran beton an, repètwa kòmsi pou pran beton an ak 2 grenn mizik? Kisa w, èske nan, pa rapò w konnen sa piano, kijan w konte pran beton an a 2 mizik? Èske gen lòt aranjman n te fè? Bon, m ap reponn ou dirèk. Florida, se yon bann ki pa jwe avèk elèv kreten. Sa k fè m di sa, yon bann ki ta pyano ki vire an kwiv, e tout mizik ki te a pyano yo, tout gentan moute an kwiv. Sa vle di, nou gentan gen yon repètwa ki tèt chaje. Ki tèt chaje. Sa vle di tout pandan n t ap fè repetisyon la, pandan n gentan sòti mizik la, tout sa yo gentan fèt la. Wi, tout sa yo gentan fèt. Ok. Florida ap jwe avèk moun ki pwofesyonèl. Al men lè w di elèv kreten an, kòman? Bon, kòm nou pap fè sa, ou pa vle reponn ou pa reponn. Bon, nou kite sa la. Ok, gason. Youn nan kesyon ke menm rezo a poze, paske lè m te sòti afich lan, rezo a te mande pou m poze e kesyon sa pou li. Èske Florida ap fè kav ane sa a? Nou poko antre nan pwojè kav la paske nou pa vle fè kav pou kav. Paske nou gen yon posti n ap kenbe ki se Florida Band nan. Nou pa vle al fè yon bagay apre sa pou n al gen repwòch. N ap panse sou sa. Sa vle di nou pa garanti, ni nou pa di sa p ap fèt e nou pa garanti l a 100 pou 100 tou. Pou sezon an, nou pa fè kav. Men, lè n ap fè kav la, gran piblik la ap konnen. Ok. Sekretè, ki mesaj ou pral bay lòt bann yo ki te deja egziste deja, epi tou ou menm ki vire ane a la, ki mesaj w ap ba yo la? Menm jan prezidan Kesnel di nan mizik la, sou dominasyon an, depi l poko, Florida Band poko frape, poko gen plezi. Nou menm nou pral bay plezi pou tout fanatik nou. Plezi atè a la. Plezi. Ok. Nètalkole. Dakò, e sekretè. E si gen yon mesaj garanti w ap bay gran piblik Florida Band nan, fanatik nou yo, si n gen yon mesaj n ap bay, pa sèlman fanatik nou yo, n ap tou pase pran tout lòt bann yo tou, si gen yon mesaj n ap bay pandan sezon an la, kisa l ap ye? Mesaj n ap voye bay tout fanatik nou yo, n ap toujou kenbe menm standa, bann santi bon an, bann ble ek blan ki toujou ap met plezi a. Nou pote plis plezi pou fanatik nou yo. Menm jan nou koumanse lage plen an nan lari a, se menm jan nou pral ba yo bout tèren, epitou nou pral domine lespri yo. N ap avanse vè lafen ribrik lan. Kounye a la, nou genyen 2 mesye dirijan yo ki pral pote yon mesaj pou tout fanatik yo e pou rara tou. Nou pral tande yo avan ke nou rive nan fen ribrik Ti koze ak kout pomo ki se ki gen anndan l koze rara. Sekretè. Mesaj m ap pote pou tout fanatik rara yo. Sezon an se yon sezon ki difisil nan kontèks peyi a ye a. Nou di tout fanatik byenvini, vin danse enjoy san frakas. E pandan se tan la, Florida Band ap toujou kenbe menm standal la. Kèlkelanswa bann ki vini, w ap jwenn plezi. E polemik lan se mizikalman, li pa nan vyolans. Paske Rara Tigwav, e nan moman an, tout je fikse sou li, paske nou vle Tigwav vè lavan. Menm jan e prezidan Kesnel toujou di a, Chabann City dabò, epi tout tout fanatik ann ale. Byen pou tout bann, e ane 2025 sa, m panse Rara Tigwav ap pi bèl pou tout bann. Sof, n ap di tout moun, n ap resevwa anpil etranje, n ap vin danse. Youn pwoteje lòt, yon moun ou nan bann ou, yon moun pile w, e pase men nan kou l, epi pou n avanse, e nou menm nan Florida Band, e nou di l, nou pa anfas bann, nou pa nan polemik ak pyès bann, sof ke n ap jwe mizik, n ap parèt avèk nouvote, e prezidan an toujou di l, Florida Band se yon pwojè l ye, se pa sèlman pou Tigwav sèlman l ye, Florida Band prale pou l fè chemen l. Nou di mèsi avèk Wid Promo ki genyen ladan l Ti Koze Rara, jodi a ki te vin fè entèvyou ansanm avè nou. Nou, si nou ta ale pou nou pa ta remèsye fanatik nou yo, li t ap yon ensilt. E nou sa, nou voye salye tout mizisyen, tout fanatik, tout dirijan, espesyalman prezidan nou Kesnel Lamour ki son enfatigab k ap travay toutan, pa pou sèlman Florida Band, li vle wè lavansman Tigwav. Wood Promo avèk Ti Koze Rara kenbe la pa moli. N ap remèsye Florida Band pou bèl pasaj sa li bay Koze Rara ki soti anndan vant Ti Koze ak Wid Promo sou paj Wid Promo a. Nou remèsye l paske l te dakò ba nou pati ribrik sa a. Sa se yon kè kontan. Konsa tou, n ap remèsye moun ki pral gade videyo a, sitou pou moun ki pral pataje l. N ap remèsye tout moun ki kolabore avèk nou. Se te yon plezi, se te Koze Rara anndan Ti Koze ak Wid Promo ki te pou nou. N ap voye dwòn nou anlè, nou pral tonbe lakay yon lòt bann. Paske ribrik sa a pa la sèlman pou yon sèl bann. Li la pou tout bann ki vle patisipe, vin bay pèp ou an istwa kote n sòti a. N ap di w mèsi e Florida Band ankò yon gwo mèsi sekretè, yon gwo mèsi vis prezidan. Se yon plezi pou nou.